Depi yè swa, se sa l ye, paske sa yon ti jan konplike. Nou salye tout moun. Maestro Ivo, nou salye tout peyi a k ap gade nou. Tout moun konnen l, sou non tout moun konnen l, se Maestro Roro, Onel Jacinthe, prezidan komisyon an. Komin Jeremi an. Donk, mwen te nan pakè a nan kad enstalasyon nouvo dwayen. Donk, se yon plezi pou mwen, mwen kontan anpil. Sepandan, gen kèk ti bagay mwen tande k ap pase sou rezo a. De moun k ap di Roro tire kou sou yo, Roro tire Witèdòm. Donk, se pa sa ditou, paske lè nou t al fè konsta lannwit lan, e tout popilasyon an te la, antanke yon majistra nan yon komin, l ap pase nan yon ri, kote yon senp sitwayen, yon endividi bare l, e li di sa nan vòz la, li bare l, ak yon boutèy nan men l, li di l li p ap pase. Se imilyan, donk sistèm jistis lan, li tonbe atè plat, paske kote fòs jistis lan? Donk, dwa yo pa respekte. Donk, premye sitwayen yon vil pa ta sipoze ap sibi jan de agresyon sa yo. Pou rezon an, mwen menm, mwen te di m ap demisyone, e zanmi yo pa vle, men mwen an poupale avèk fanmi m, paske se yon kout men m vin bay vil Jeremi ke tout moun wè. Donk, van chanjman an, jodi a, rayisab tout kote. Anba lavil la, nou wè kòman blokis lan pa egziste ankò. Aktyèlman, mache chabon ki te anfas kay Wèch la, donk, li pa nan lari ankò. Donk, kamyon ki te gen setan an pa l, parèt nou ranje l nan de twa jou. Lòt kamyon ki te gen twazan an pa l, nou ranje yo. Pako lodè ki te an pàn, nou ranje yo. Motosiklèt ki te konn estasyone sou plas Dima a, nou pa dakò. Mache ki te gen sou plas la, nou pa dakò. Sa fè anpil pale anpil, rayisab. Motosiklèt de wou k ap pote tòl sou li k ap blese moun, k ap pote sèkèy, k ap pote fè, k ap pote kabann, nou te jije nesesè sa pa bon. Donk nou te wè yon arestasyon nou fè anba lavil la kote moun yo nan bò lanmè a y ap fouye sab la ki pou pèmèt anviwònman an atake. Donk tout sa yo nou te gade nou wè e m bay garanti m te fè m gen plant, m gen plent, mwen fè plent, mwen gen manda e m bay garanti. Lè moun nan fin fè yon bagay, li voye yon pakèt moun vin mande, ou konprann, ekskiz. E li te di sa. Li te di depi yo fè manda pou li, li pral dèyè yon siswa. Se ke li ki arive al tante fè. E m bay garanti, se lajistis ki pou trete dosye sa a. Paske m sibi twòp. Kay mwen pran dife. Pou yon rezon, yon sitwayen ki te nan radyo, ki di, menm ap vann gaz lannwit, nan yon epòk ke tout moun te konnen. Biwo ki te ban m vann gaz la, biwo santral la, se pi gwo direktè li kalifye nan tout repiblik la pou DNC, paske direktè sa pa janm rate yon kontwòl, pa janm pran yon goud. Pa t ap vann gaz leta. Vire tounen, m ap jwenn atak. M ap enstale, nèg al dèyè dyòb yo fè tout bagay, m ap kite dyòb yo ba yo. Se sa m te vle di men, kesyon an, yo pa bezwen vin mande m chans. Se tribinal la ki pou rezoud tout pwoblèm ki gen la. On fwa pou sa rezoud definitivman. Jounalis Kafou a, bon, se te sitwayen Alex Dominique. Donk, se yon moun, si yon moun ap gade sou rezo a ki pa janm pa atake m, men yon fwa m pa janm atake l. Donk, misye toujou, pa egzanp, siklòn vini, se premye fwa komite kominal pwoteksyon sivil la, Li di li wè yon majistra kanpe avè l, li pa di lòt yo pa t konn kanpe non, pou ede l travèse tout moman difisil yo. Defèt, Leta potko asiste nou, gen kèk ONG ki ban nou ti èd, pa egzanp HHF, pou nou kapab bay moun yo manje. Men, tout moun wè kiyès ki te pibliye foto a. Jounalis sa a, li fè yon manje pou kò l. Gade videyo a, ou p ap wè tèt moun k ap pale a, ou p ap wè pye l. Senpleman vwa a pou w di, men majistra bay manje. Donk, m pa konnen manje chen pa ka manje. Pandansetan, m pa konn kwit manje. Sa ki enpòtan pou mwen, se chèche pote bay moun ki konn kwit manje a pou kapab sove popilasyon an nan moman siklòn nan. Vwala. Èske te gon diskisyon alabaz ant ou menm ansanm avèk pèsonalite sa? Bon, diskisyon tout tan, se li ki toujou fè l. Pa egzanp, tout lè nou sou rezo a, nou wè, donk m pral enstale vye pawòl paske yo la. Yo sou Facebook, yo tout kote. M vire, mwen menm, prezidan k t ap mete m lan, li te nan yon otèl, m parèt. Donk, sitwayen Alex parèt devan prezan tout moun, li pale m mal. Kòmsi epi avèk awogans. Se yon nèg, donk, m pa konnen petèt sa k nan tèt li. Jodi a, lè l gade l wè manda a fèt, li te fè sa deja Okay. Lè l te nan prizon Okay, donk li pran pòz fou l, mete savon nan bouch li kimen. Donk lè al dèyè tout doktè k genyen nan Okay, y ap chèche yon grenn kalman yo pa ka jwenn li. Lè yo resi jwenn li, yo pote l ba li. Kòlèg ki te avè l nan prizon an, li di misye pran grenn kalman sa, e may m ap mete wi. Defèt li refè l lòt jou. Li anonse lanmò l, li di pitit mwen, ou pa gen papa ankò. M ale m pa sou tè a. Donk se demagoji ki lapriyè. Se tribinal ki pou trete kesyon sa. Majistra, e si tribinal pa ta chwazi trete dosye a jan w ta swete l la, kisa swit la ap ye? Kòman? Si tribinal pa ta swete trete dosye a jan w vle l la, se kisa swit la ap ye? Non, men tribinal li oblije trete l jan pou l trete l la. Se lalwa. On moun agrese m, m fè chemen lalwa. Lannuit lan m al chèche jij depè. Jij depè vini l fè konsta. M pa kwè tout moun ki te nan zòn nan se te moun pa m. Li jwenn plizyè moun, menm moun ki vwazen, temwanye men kòman fè a te pase, mesye Alex agrese majistra Wood. Si m se yon nèg ki pa t metrize, gen de moun lè l bare machin nan ki te ka akselere, paske m pa konprann sa k ap fèt la, m poze. Jij depè a, li fè konsta a, nan demen m al fè plent lan, m te gen yon bakòp lapolis avè m, m te gentan fè plent nan komisarya, m al leve plent lan. Donk se pa yon bagay ki ka yon chemen, ou konprann, se yon bagay ki toutafè nòmal. Majistra, nou konnen. Tout sa k pral aji se an fonksyon de konsta a. Men nou konnen. Bare m, donk ou konprann, ke tout moun konstate misye bare m. E dayè, gen de moun ki konn tanperaman Roro. M p ap di majistra Roro. Roro e pa de nèg ki konn gen pwoblèm ak moun. M ka gen pwoblèm avè w la, aprè, donk, ou pa konn gen pwoblèm ak mwen. Men, tip la li pèsistan, li pa janm fini ak anyen. Se yon kesyon pouvwa, nèg bezwen dirije, m pa vin anpeche nèg dirije. E dayè, m poko janm met pye m atè. M poko janm kòmanse ak travay. Bon, e pa tout moun non. De twa moun, pa egzanp, on.